defann, se lè sa pou nèg la ap vin frape pòt ou, ap vini menm pandan w ap byen pase a. Kèt, ann gad si m wè misye la toujou. Sa k fè m fè tenten. Yo, bon ou tande y ap frape pòt la men nou pa ouvri pòt la pou gade si te gon moun, si te kèk fanmi ki vin gade nou. Se sa mwen ye. Ki bagay tenten sa w ap fè m la menm? Manman m fèmen kay la la, epi nou de a nan fèmen. M ap mete w deyò tande men. Se ou k gen zanmi isi a, m pa gen zanmi men sa k pase, w ap pran kòlè pou mwen. M ap mete w deyò. Se ou k gen zanmi isi a, m pa gen zanmi isi a. M ap remèt ti kòb ou a men m mete w deyò. Ya, m pa gen zanmi isi a, mwen menm m pa gen zanmi. Gen lè w panse lavi nan pran ti. Oh, sa k ap fèt? Pa gen zanmi isi a, papa. Sa k ap fèt? Ou p ap janm pa janm si sa k piti sa menm. Yo, non, rete, rete, monchè, pa m te fè yon ti kouche la menm. Kounye a, m ta pral fè yon ti soti, lide m di m pa soti menm. Ah, e poutan se ou m te vin tcheke pou ou nan plaj la, kòm ou di ou p ap soti, bon, ann jwenn nou la, bon, m gen 50 goud la, achte yon gwo kola ak kat pen, epi n a frape la, so. Ban m non, m gen yon 10 goud tou, m a bay nou achte. Achte 2 fig mi. Mwen vle se sa menm wi. Ah, pa gen pwoblèm men e kiyès ou pral achte? Non, mwen voye ti vakabon sa paske li pa vle ouvri pòt la. Ti vakabon e konprann nou frè, konprann nou. Si nou nou rete la pou yo ale monchè. Konprann nou papa, sa e kay manman nou ye. Nou ki rete la ka moun pòt yo pa pran pòz bagay. Kay manman nou ye. Nou pa sou pòt. M konnen m pa konn misye. M pa konn papa, m konnen m pa konn misye. Cristiano, Cristiano, Messi, Neymar, Kaka, kòm Kaka pa nan Real Madrid ankò. Manman m fin fèmen kay ou ap vin pran pòz ba ou la. Se kòmsi kay la e kay ou ye menm. E afè m rete la. E monchè, e kou menm e afè m ap pale. Se mwen, papa. Bon, ti sa toujou bon se kle wè lè vi m ap M wè chita w ap reflechi. Sa w ap reflechi konsa nèg? Non men, ou konnen yon jou la m gen pou m al Ayiti. Oh! Ayiti, patnè pa m. Bon menm Ayiti vle vann Ayiti kounye an vi al. Yo, papa, sou blag ou ye menm? Non monchè, pa sou blag. Mwen m kite tè a lontan menn, paske gen m anvi wè fanmi an menn. Bon, yon peyi vle vann tèt li kounye an vle al Ayiti. Pa fè m pati vye pawòl m nan sa. Pa, ok. Lè m respire byen se lè m ap vini Sendomeng wi. Piti sa pa fè m kòm michel la bay Sa, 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 sa w tande? E pa sa. Mwen wè lè grangou pa grangou. Ban mwen ti dayòl la, ban mwen ti kout dayòl la. Ban mwen ti kout dayòl la. Ban mwen di w chache. Achte de vre, achte wi men. Achte de vre, achte en. Ou gentan refere m pou pito misye ke mwen, kounye a ti manje ti tan fò w ye. Nèg la mèt parèt al vann mwen, nèg la mèt parèt al vann mwen. Ah, bravo, sa fè. Se sa w wè sou moun nan ye menm. Michel, Michel pran pòz se klè menm wi nèg. Bat ou pa bat michel. M sezi. Wi sa. E sa ou pa toujou yo pase non nèg. Non, m pa konn sa. Ok. Bon Ayiti fè pi bon pen. Fè pi bon pen. Se gen lajan pou achte lajan. Men, sa w tou cho konsa tou. O se monchè ou te vle achte. Ou vin kay moun mwen. Menm kote bay lajan an la se mwen kòmande tande. Eben bon tou. Pa menm anvi ri menm Michel menm ri menm. Men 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 kenbe. Oh ki fik Oh! Ou konn ki doulè on pye on pye on pye. Nèg la pran m, li mete m deyò poutèt yon zanmi k vin wè l menn. Yon ti tak refleka, yon ti pen menn. Bandi a fè m 3 jou m pa manje Bondye. Pwòp frè m mete m deyò poutèt yon lòt nèg. M pa konnen kisa m pral fè nan ka sa Bondye papa. M ap mouri jodi a mwen menm. Ay, yon frè k ap vin la petèt misye ta al pale a misye mwen ta ban m ti bout. Yo, piti sa k pase menm? Monchè m gen pwoblèm menn. Baz. Fanmi aritmetik wi yo gen pwoblèm nan, pale m nan. Monchè frè m, yo di pwoblèm yon gason se pou tout gason menn. Si m ta pran esplike w sa k rive m la, m kwè ke w ap fè w mal menn. Sa k pase menm? Pale avè m frè, pale avè m. On frè m ki rele Jean Hérode menn. Manman m fèmen on kay pou nou de menn. Kounya la menn, chak kòb manman m voye, misye pran kòb la, l al nan bouzen menn. Epi tou l gon zanmi l ki apenn rive lakay la la, misye pouse do m, li mete m deyò, misye menm ban m kou menn. Poutèt yon ti reflèk menn. Poutèt yon ti reflèk? Wi menn. Ki kote l rete? Misye ret pi wo a la pa twò lwen. Ah ok, ti patnè t ret anlè odokal anlè a la? Wi, yon ti patnè djed ki gen yon bagay ti kouri dèyè tèt li menn. Misye konn jwe foutbòl anpil? Wi menn. Ah m te wè misye yon lè monchè, pa gen pwoblèm. Misye te fè m yon bagay m pral tou tire l pou w tande. Konn sa m pral fè? Ou tande? Ebyen ok frè pa m. Ebyen ok, ann ale, ann al moutre m koridò a si se ka la. E pa kay ki anlè a la? Wi, kay la pi wo a la menm. Yo, konn sa m ap fè? M ap tcheke w. Mwen t ale, m ap tcheke w, tande. Mwen t ale, m ap tcheke w, tande. Ou pa bezwen vini non, sa m pral fè a pa bezwen vini, tande. Ok. Jan m grangou la mesye. Ou jan m pa grangou. Mande kòman ki ta chè. Toujou twò mal. Sa, bay yo achte yo ba piti w la. Sa sa ye la menm? Yo piti wè pa fò pale men. Mesye dezòd konsa papa. Mwen se yon dezòd. Chèf moun ki moun fò. Men m bay yo ata nou pa wè yo atè a non men. Men m bay yo pa wè. Epi son bay pwoblèm wi men. Yo wè si mwen misye men. M ap fout zòt misye. Yo m ap mete misye deyò kanmenm. M ap mete misye deyò. E e pa se kanpe kanpe. Non m ap mete misye deyò. Yo e pa se kanpe.